Yo, Panda, la gen bon van wi papa. Sa m wè la wi papa, men. Ou konnen men. Yo, depi maten nou chita la papa, m grangou m pa gen anyen nan pòch mwen non frè, sa w ap fè? Ni mwen tou men, m poko gen anyen menm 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 ditou non papa. Ah, depi maten nou chita la men n ap tann Kendy, nou pa janm wè misye, sa n ap fè menm? Ah, si m te gen kòb la, m te ka desann kot granmoun nan, m pran ti kafe anba a, m bwè men. Pa konnen si granmoun nan fè. Ah, m pa konnen frè men. Sa w deside fè menm? N ap tann misye la menm? Ebyen, n ap tann li la, bon, bon gen van monchè. N ap pwofite pou tann li la. Kot mafya yo nan baz la, eh? M pa menm jwenn yo menm. Sa menm, kot kokorat la ap sòti menm? Depi sa l al manje. Hey, mesye! Mesye, mesye fè m sote, papa. Mesye, m te anvi wè nou, mesye. Ou te anvi wè nou. Depi maten nou chita la, men baz. Sa k pase, sa k pase? Poze, poze. Bwa kale. Sa k gen menm? Oh, mesye! Konnen m pa konnen, mesye. Sa. Sa k pase la, mesye? Lanmou li ye, frè. Nou pa gon ti bagay la? Pa gen anyen menm, depi maten nou chita la, frè, nou pa pran anyen. Eskò nou gen la, nou konnen w ap vin la, frè. Depi talè m ap di menm. Alon kaka, mesye. An nou gen espwa sou mwen. Wi. Bon, m konnen m te panse m t ap jwenn 25 goud la, bro. 25 goud? Wi. W ap jwenn plis, monchè. Enben kote? W ap jwenn plis, monchè. Nou se gòg nou ale la, mesye. Yon ti nèg la depi maten nou chita la, men kounye a l ap pale de gwòg. Grangou nan mouda m deja, w ap pale m de ti gwòg bagay. M te manje deja? Talè, talè. W ap pale m de gwòg la menm. Ey, mesye. Sa k pase? Nou pa wè Alòk? Kòman sa? Nou wè Lòk. Ebyen, mwen t lòk li. Men non, gad on sezisman! Ou menm ki lòk li? Mèd pou ou tande papa. Tande papa. Se tou ap sou pakèt kaka men li. Kijan w fè lòk li? M lòk li monchè. Kòman w fè lòk li? Ou lòk li a kisa w lòk li a? M fin lòk li frè. Kle a pèdi. Oh non nou mele! Lanmèd mwen oh. Li tou ret lòk lòk. Kòman sa bay serye misye a? Ki kaka misye ap di la men? Yo deplase bò kote moun nan tande papa. Wè depi maten nap tann misye la wè misye nan kaka misye tap vin avèk bagay pou l manje men. Map pale bagay serye avè nou, nou menm nou. Ah manti monchè men, ou pa ka di peyi a lòk monchè, lòk peyi a monchè men. Pa bon monchè oh. Ba misye vag tande papa. Sa nap fè la mesye? Li pa bon ou pa ka di lòk peyi lòk. Avè peyi lòk. Mesye ann pale serye, ann pale serye. Wi nap pale, nap tande. M pa ayisyen non. Ou pa ayisyen kòman ou pa ayisyen an? Oh oh gade misye. Èske w wè m ayisyen? Èske w wè m sanble yon ayisyen? Wi. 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 On fransè m ye mesye, fransè. Fransè. Fransè w ye? Fransè, ou wè, ou wè l fè frèt. Li tèlman fè frèt, ou wè sa m met sou mwen. Fransè m ye mesye. Fransè w ye. Fransè, ale. Fransè w ye? Oh. Mesye. E bon pou mwen? Ou bay manti oh. Gade. Fransè m ye, wè, èske l pa fè frèt? Li fè frèt. Ay di nou p ap santi fredi a paske nou pa fransè mesye. Jesus! Yo Jerry bay misye vag tande papa. E an Frans m ye la wi mesye. Li fè frèt men. Li fè frèt. An Frans ou ye la? Wi. An men si w an Frans, enben m an Frans tou. Non monchè. Gare, èske w pa wè gon distans? Wè, wè, wè. Sa e fwontyè a, sa e dlo a. M an Frans, ou Ayiti. Men kaka. Men kaka. Ou pa konn sa non. Pale kaka non. Ou manje kaka piti. Yo, al fè bagay pou nou, bagay pou nou. Konsa w pale, konsa w pale a fransè. Yo, misye pa bay moun respè menm non papa. Depi maten n ap tann misye la, li vin la l ap pale kaka, o peyi lòk, li peyi lòk, lè l pa peyi lòk, o li e fransè l ye. Fransè. Ok, kòm ou di e fransè w ye, m pral poze w yon kesyon, m ta swete w reponn. Oh oh! Ok, kapital Frans. Kapital. Wi, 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 reponn ni. Kapital Frans. Reponn ni. Wi. Kapital Frans. Pèp ayisyen nou pral kriye. Francis! Jesus!